bonsoir, téléspectateurs Sans Limite TV Show. Mwen se Venette Jean Pierre. Ankò, m ap remèsye nou dèske nou abone, nou konekte avèk mwen. Jodi a mwen pote yon videyo trè espesyal pou nou. Paske gen yon pakèt bann kòmantè k ap pale sou kesyon de vaksen an e pou covid 19 lan. Mwen menm, mwen vini jodi a pou m kapab ba nou eksperyans pa mwen. Depi 2020, nou kòmanse ap travèse sa nou rele kriz mondyal sou kesyon de covid 19. Dè santèn milyon de moun mouri akoz de pandemi sa. Alò gon pakèt bagay ki vin nan lespri nou. Dayè nou kòmanse ap panse èske nou menm nou pral atake, èske fanmiy nou ap pran, èske zanmi nou, travay, vin gon gran chanjman dan lemond avèk kesyon de pandemi sa. C'est alors que tout syantis sanse vin vini avèk yon pwogram, m pa di pwogram presizeman, kijan yo kapab devlope on vaksen ki pou kapab pwoteje mond sa. Paske maladi sa, li pa jwe ditou. E o debi, yo te panse ke se te yon pwoblèm ki t ap atake sèlman moun ki aje, ann di moun ki nan lèzane 60 pou jiskaske moun nan nan santèn. E yo vin remake se pa sa, kondisyon an pi konplike. Ou te mèt te gen ventèn oubyen trantèn, depi ke eta sante ou pa nòmal, ou gen yon sètèn konplikasyon, ou kapab pran kowonaviris lan, sa depann de ki fason e ki jan a ki moun ke w ap fè antre sòti. Paske gen yon seri de bagay pou kapab fè pou kapab pwoteje tèt ou. Dayè, yo te di se yon pwoblèm respiratwa e ke depi ke w respire l oubyen moun voye yon seri de saliv sou ou, w ap kapab atrape l, oubyen ou manyen kote ke viris lan egziste, kote l viv, yo te di ke gen 28 jou kote ke viris lan kapab grandi, eksetera, eksetera. Daprè de dekouvèt ke yo vin fè, yo wè ke yon sèl fason pou pandemi sa kapab ralanti, il faut que tout moun pran on vaksen. C'est alors ke vin genyen 2 konpayi, genyen Pfizer epi genyen Moderna. Se yo menm nan 2 konpayi sa yo ki vini avèk vaksen pa yo a dabò. Gon kesyon de 95 pousan efikas, on lòt di se 94 pousan, sa depan. Men sa k pase? Kounye la vin gon dout nan tèt nou, popilasyon an. Èske li obligatwa? Èske li manda e definitivman il fo ke w pran vaksen an pou w kapab kontinye ap viv? Pa bliye ke non sèlman il fo ke m panse a tèt pa m, antan ke yon healthcare manager, m ta di sa ke yon jerans sur la santé, paske mwen al wè plizyè nan pasyan m yo ki dè aje, dè grandèt ke yo ye. Epi non sèlman sa, mwen genyen manman pa m ki gen 83 zan, fò ke m chèche mwayen pou m pwoteje l tou. C'est ainsi que mwen deside, wi, il faut que m pran vaksen an. Malgre ke nan tèt pa m, akoz de tout ane eksperyans ke mwen fè travay nan konpayi famasetik, ke se yon bagay, se syantifik, li pa fin 100 pou 100. C'est alors que mwen deside, le 12 février dernier, mwen pran premye vaksen an. M pa di l te move, ni m pa di l te bon non plis tou. Paske gon seri de ti chanjman ke mwen te wè. Kisa l te ye? M te gen fyèv, epi mwen te genyen sit kote ke m te pran piki an. Li te anfle, donk bra a te fè m mal. Lè m pale sa avèk kèlke kòlèg, epi avèk medsen mwen, epi avèk enfimyè, yo te di m, bon, si se ti sa sèlman, li pa pwoblèm. Aprè de twa jou, mwen wè ke vrèman ponyèt lan vin nòmal. Epi avèk de Tylenol ke m pran chak 12 èdtan, donk sa te vin ban mwen un peu de confort ke an reyalite vaksen an li mache, men gen ti bagay sèlman ki ansanm avè l. Donk le 12 mars dènye, m al pran dezyèm dòz lan. M pa t gen lafyèv sitèlman. Ponyèt la pa t twò anfle paske poukisa mwen te itilize enpe dlo sale, ti bagay ayisyen nou konnen, pou m basinen ponyèt lan, donk sa te fè ke mwen te santi m pi bon. On lòt pwoblèm mwen vin genyen sèt fwa si, se ke mwen te vin pa genyen enèji. Enèji mwen te diminye malgre ke mwen te toujou ap pran vitamin ke m toujou pran pou on sòt de stamina. Li te pran m 2 jou avan ke m te vin santi m nòmal. E kounyela, m kapab di nou ke gon seri de dout ke m te gen de vaksen an, li pa la ankò. Donk, m pa di tout moun yo sipoze al pran vaksen an, ni m pa di yo pou y al, pou yo pa pran l non plis tou, paske se yon bagay pèsonèl. E kòm mwen te di nou o debi de videyo a, ke mwen te chita m te panse anpil. Paske entèreyaksyon mwen ant mwen menm avèk un gran nonb nan piblik lan, kòm mwen di nou, pasyan mwen yo, plis san konte zanmi, fanmi, epi lòt aktivite de lwazi ke m patisipe ladan l. Mwen pa t vle pou bagay sa yo te yon jan diminye nan vi m, paske se konsa ke mwen kontinye pou m kapab bay sa ke m genyen e pou m kapab resevwa un peu tou. Men malgre tou, malgre m pran vaksen an, sa pa vle di ke m ap lage kò mwen e san ke m pa fè on sa k rele on sòt de pwoteksyon. Mwen toujou mete mas mwen, mwen toujou lave men mwen trè byen, mwen fè egzèsis mwen, mwen pran vitamin mwen, mwen gade kisa ke m manje, epi gradyèlman pou m kapab retounen nan sa ke vi nòmal lan li te ye. E m panse, mwen swete ke nou tout, nou ta kapab tande un peu sa ke m di an, menm si ke nou pa aplike 100 pou 100 tout sa ke m di yo, men omwen gon bagay ki pote limyè pou nou. Mwen byen kontan ke nou te konekte avèk mwen jodi an. N ap rete branche pou pwochèn videyo a. Avan ke m ale, gen 3 bagay pou nou kapab fè. Abone, pataje e like. Sitou, mwen gen pou m kapab di mèsi a moun ki fè sa a. Pati sa yo, ke se pati ke m pi renmen nan videyo m yo. Crystal Star Beauty avèk Tasha Collection. Paske san moun sa yo, pa gen Venette Jean Pierre nan Sans Limite TV Show. Mèsi, à la prochaine!